Di m non, kòman tout bagay yo ye? Ok, ok. Men ou konnen m gen bagay dosye maryaj ke m ap okipe. Bagay sa a kòmsi pran tan m. M bezwen fè sa pli vit ke posib epi pou m kapab kòmanse antame lòt aktivite m yo. Ok, ok. Pa gen pwoblèm frè m. M ap tcheke w nan lè m pral gad a 10 è. Pase nan espas 11 è 30 anviwon. Dakò mon frè. Pa gen pwoblèm. Dakò. Plezi pataje mon frè. Oh. Kouz, poukisa w gade m konsa? Premye fwa w wè m? Non, e pa pou anyen non. M ka poze yon kesyon? Wi. E pou jan m wè w ye ansanm avèk mennaj ou a, sa k di w li renmen w menm? Epi m tande nou gentan pral marye? Wi. Ou konnen m gen anpil tan ansanm avèk Michel. Donk, e pa jodi a nou ansanm. Si l mande m maryaj, se nòmal pou m asepte. E pa tout moun ki jwenn sa. Mwen ou menm, m pa t ap fè l konsa non. Kòman sa? Men se mennaj mwen li ye. Si l mande maryaj, se nòmal pou m asepte. Epi, m renmen Michel anpil, Michel renmen m. Ou menm ki di li renmen w oubyen? Wi l renmen m, li pwouve m sa. Ok. Si se te mwen menm, antoulèka, m pa t ap fè l konsa. Ban m di w. M konnen se kouzin mwen w ye. Gen bagay ou pa t ap janm swete rive m, men la, sa pa gen rapò ansanm avèk mwen menm a Michel. Ou wè toutan nou ansanm, ou pa janm wè nou nan diskisyon. Donk, m pa wè poukisa w ap poze m kesyon sa a. Ok. Jan w di m nan kouz. Kouzin ou renmen w anpil e l pa ta renmen anyen mal rive w tou. Se pa grav. M te jis poze w kesyon an, men se pa t pou anyen. Ok. Sa n ap fè? Nou prale paske nou gen yon bon ti tan la. Ebyen ann ale. Michel! Cheri, se pandan nou kanpe la n ap pale a pou w vin pale. Sa w ap fè? Sa pou m fè pou li? E pa yon jou pou sa? Non, men m pa gen pwoblèm non. Sof ke pou ou menm. Paske si papa w mete w deyò oubyen l bat ou, sa ka vin difisil paske ou konnen poko gen ase mwayen pou m pran responsabilite w a. Vle di sa fè m yon ti jan krent. Mwen menm m pa gen okenn pwoblèm. E pou ou menm, e ou menm ki konnen. Ban m di w cheri, m pa yon timoun piti oke. Dayè se nou ki pou met tèt nou ansanm pou lanmou nou ka boujonnen oke. M pa yon timoun piti. Oh! Epi demwazèl mesye di jan. Oh mesye. M pap ka kenbe sa pou kò m non. Fò m al di papa l sa. Kòman w ye? Anfòm, madanm. Ou bèl wi. Kote w sot la? M te la m sòti epi tou m ta pral lakay mwen, m tou kwaze avè w sou chemen. Pa di m se nan Pannkòt ou soti la? M pa renmen lè w di m sa non. Ou konnen m renmen Pannkòt la anpil. So, se lakay mwen m ta prale la epi tou m tou kwaze avè w sou chemen epi tou. Kòm si w pa ta pral chache deyò a. Ou pral chache l ansanm avè m aprè sa n a retounen antre pou n pale. Wi, ok, n ap fè sa. Dakò. Pa di m sa. Papa m pa ka fè chwa pou mwen menm. Ou konn sa trè byen. Cheri, m santi m pa ase pwisan pou m toujè mwen menm. Sa m di w la. E anplis m pa vle nivo kiryozite m depase m. M vin mande w ki non n ap bay de pitit nou pral fè yo. Waw baby m pa konnen yo k pral bay non yo m pa konnen. Se pa pitit ki bay pitit non pou nou ap di m konsa ki non n ap bay de timoun nou yo. Ou pa wè sa biza? Anfòm wi, Limena. Sa k pase menm? M konnen, m ap byen fè l. Dakò. Bebe, tifi sa tèlman tripotay. Lè w wè l kanpe la, e vèmin li vin fè w. Se sèl moun rele papa m papa m sa wi, pitit. M pa konnen jan tifi sa vèmin. Ou wè Sandra sa vre? Oh, li tèlman vèmin, bon. M kwè la li ka fè papa m vin tire kou sou mwen. Bon, m pa konn jan li ye. Ah bon, m espere kanmenm papa w pa lè l pa gentan di sa. Mwen menm m pap ka rete non pou l pa di sa si mwen m pè kou, ou konnen papa m se yon moun ki frajil, li danje anpil, m pap ka rete, ou konprann? Ok, ou gentan ale jan l te vle. Ale, ale, a yon lòt jou, ou konprann? Dashmi! Dashmi, men kote yo fè la? Gade! Timoun sa pa anvi chita la non, gade yon zen mesye. Epi m konn timoun sa yo la, yo pa janm rete nan kay la, bon m rele yo. Oh sista, sista, m vin la lontan m ap rele w. Ah pitit, m te sot deyò a m t al chèche yon bagay pitit. M vin la lontan m ap rele w. E vre? Wi. Ebyen ann chita non pou n ka pale. Sa k regle manman m pa fè manje? An ton visye ou menm, ou pa k mande si yo pa fè manje. Ebyen e pa pou m mande, e pa manman m li ye, e pou ou sèlman? M pa t gentan wè kisa l t ap fè a non. Ah, antoulèka pitit, bagay serye w ap di m nan la? Wi. Jan m grangou la. Oh, kouzin ou pa fè manje? Chè, lè nou nan baz la chak jou ansanm men. N ap pale tout bagay men. Chè, m gon bagay k ap domine m la men. Enben di patnè w men. Chè, yon demwazèl men, m avè l papa. Chak jou papa l ap bat li moun yo. Papa l ap bat li pou ou? Chak jou, chak jou men. Aprè sa pou m fè? Aprè baton an, kisa demwazèl la di w? Èske l di w kòmsi l ap kontinye renmen w osinon di w l ap bay vag, bagay sa yo? Monchè, manzè pa janm di m sa. Men menm, m santi bagay la ban m pwoblèm paske yo bay manzè twòp pwoblèm, twòp baton. Ki reyaksyon demwazèl la? Sa l di w? Èske kòmsi menn, kisa l di w papa repwoche de ou menm? Yeah. Papa fanm nan di menn, M nan baz menn, m se chita pale jèn fi mal, pale bouzen mal menn, kòmsi pandansetan yo pa janm konnen sa k nan tèt nou non menn. Tande m ap di w yon bagay menn, ou konn granmoun de nos jours menn se konsa yo ye menn. Si tout fwa w pap travay yo kwè kòmsi menn w ap antre w lajan se konsa ap tou kanpe. Sa pral depan de ou mande demwazèl la èske kòmsi ou ka al kot paran l menn pa e gason yo ye menn sa wè sa m di w la. Ba jan yo di m papa di sa tchak la papa, ou kwè l ap konprann mwen? L ap konprann ou kanmenm, wè sa m di w la menn paske ou renmen demwazèl la, demwazèl la renmen w. Pou tout bagay ka nan plas li, wè sa m di w la bro. Bon, m ap eseye kanmenm, bon, si m echwe. Pa gen echwe, gason e tout sa w pral fè mete l pozitif menn. Bon, ok, pa gen pwoblèm, m ap eseye, paske m vle demwazèl la alèz. Alèz menn, menm mwen m ta yon mwa demwazèl la ap marye menn. Bon, antoulèka, depi w wè l fè, ban m yon kòl. M ba w yon kòl. Men ou pa janm fè manje? M pa gen tan pou m fè manje pitit. Lòt enpav la pou ta fè manje e bay maryaj li l ap regle. Enpav, e pa kouzin ou l ye? Ah ou konnen sista, e konsa nou pale isi a nou menm. M pa renmen trip sa mwen menm. Men, eh eh, ton diferan ou menm. Ah non m pa renmen l paske enpav e pa vle di tout bagay. Oh, ou konnen e konsa nou tout fòk nou pale. Wi pitit ann kite sa non. Pa di sa pa vin te mennaj ou non. Ki sa pitit, m gen mennaj? Bay, bay, e bredjenn mwen m ap jwe nan lari a la pitit. Oh bredjenn nan. No. Bredjenn. No, w ap konnen. Oh oh, se vre. Mwen m ap kite yo la, m ap kite yo la mwen menm pou y ap ban m mato, e mwen k ap ba yo mato. Mato? Men se yo ki gen pou bay mato epi yo k ap ba w mato paske yo deja gason deja. E vre? Wi. W ap konnen. Non, yo deja gason deja. E swè sa m lède pitit. Ou lède? No, w ap konnen. Mwen p ap kite pou yo. Oh oh. E vre ou serye? Wi, oh. Wi. Oh, tèt chaje. Kòman w ye? Ret gwosè. Kòman e matant mwen ba mwen? Mwen m pa gen salitasyon mwen. Ton tifi sa jalouz mesye l pap kite non. Ah, ebyen pa kontan ou pran. Ou konnen menn pou gon bon fanm nan men w menn ou sipoze pase anpil mizè menn anpil moun ap bòykote w de li e konsa lavi ye. Yo, m pa gen pwoblèm non. Oh, sa gen ekip. Ah, men nèg sa yo rive la. Men nèg yo. Sa gen. Yo respè. Serye mesye, depi nèg yo vin la, vin pale fanm bagay sa. Pa konsa pou pale, ou konn kisa n ap pale di. M konnen sa nou fè kounya depi nou reyini e bouzen n pale mal. Gon ti fanm papa fanm nan ap pede ba l pwoblèm, li pa janm poze li menm. Gadon vye nèg mesye. Ban m di nou, eskize m, m gen bagay m pale avè nou. Ban m chache yon ti kote m chita. Chita m wè ou konn baz la e konsa li te. M konnen ou menm, ou la pou moun, ou toujou vle sipòte nou. Ban m pale avè w menm. Kòm m pa konn sa n t ap di men m vini pou m pale avè nou. N ap tande w frè. Yo, m gen pwoblèm men. Ki pwoblèm ou gen la? Yo, m s on nèg m pa ka konprann. Pede damou, blòf. Kòman damou blòf la menm? De kisa w wè misye vle pale la? Se genlè pa konn damou fanm. Ban m di w, ban m di w. Se manje l manje l ale. Tande, tande, la vérité blesse. Alèz. S on verite k pa ka kache. Egzak. M renmen, se kòmsi m pa renmen. Se mwen k ap chache fòse renmen. Sa k koz menm? Èske kòmsi moun ou renmen an, li pa renmen w osinon menm kòmsi w sedwi moun nan a manti? Non, pa sedwi a manti. M vle alèz, li pa vle ban m alèz la. Se kòmsi lè m vle pale ansanm avè l, lè l wè m nan bay ti mesye yo, li di depi m nan baz la e bouzen m vin pale mal menm. Poutan mwen m vle admèt, m vle alèz avè l wi men. E li m vle. Kisa misye kòmanse vin fè la lè l vin la menm? E li m vle, e manzè m vle men. Kòman w wè matant mwen anba a menm? Ou konnen li la, l ap fè granmoun pale anpil. N ap fè granmoun pale anpil? N ap fè l pale anpil? Oh non, pa fè l pale anpil. L pale pou granmesi wi. Tèt chaje. Talè ap mande ki manje mwen fè anba l ap di m gen otan m visye. E pa visye w visye? E pa kote m pran l? Ton jalou, li pap kite non li menm. E kite l pap kite wi, ansanm avè w li ye nan kay la, Ebyen fanmi an konsa wi, menm ou pa jalouz ou menm? Tèt chaje, silans timoun, an pale de sa, kòman w wè matant mwen anba a? Tankou nèg sa papa, e mantalite pou l pale bouzen mal li gen. Nèg sa pa janm. Non, e pa ban m di w. Non, kite, tande, fò tande sa ap di a byen. Bay verite. Ban m di w. Tande, ban m ba w verite a. Avan fi a pran m, li mennen m nan babè al fè cheve m. M ap pwouve l ke m renmen l, m ap montre l aksyon yo. Li di m, sa w deside fè cheri? M di, a, m renmen fè cheve senp wi, men jodi a m vle pwouve w. Alèz. Lanmou. Anpi m di l, m pral jere afè l. Anpi tou, damou blese men. Fi a renmen m men li pa renmen m. M pa konn. Men e pa sèl mwen. Bon, si papa jije de ou, e konsa fi a jije de mwen tou. Ah, mesye men papa, ri m ap ri la papa, on bon ri non papa. Se on ri strès li ye, m ap voye strès ale. Anben fò fè l. Anben e la pou n tou pwofite pou l ale. Paske si l di e la nou nan baz nou. Mesye tande, solisyon an la, e solisyon an trè fasil. Sa m di nou an, li fè l, se pa maji mesye n ap wè tout bagay nan plas yo. Se konsa l ye menm. Men bon reyalite a se jis ba l tan m, Alèz. sispann desann nan baz al pale bouzen mal. Lè fanm nan gen pwoblèm mete w kòm egare devan l, epi w ap alèz. Yo, menm ke gen gwo cheve menn, al kot fadè demwazèl la menn, m pa kwè kòm se yon pwoblèm l ap ye paske e pa kriziklou kole cheve a yo, sa m di w la menn, se Bondye ki fè l pouse menn. L ap konprann ou kanmenm menn, ou sa m di w la bro. Men ou konn paran kounya yo papa yo fòkè menn, yo pral gade misye sou stil. Non, ou sèl ti pwoblèm cheve a genyen, bò sa frè a desann nan, si l pa t desann bò sa l te kite l byen pouse. Non menm Bondye t ap bat bravo w. Tann mwen Dashmi, pa di m ou pa fè anyen la pou n manje non. A ou konnen kouz m pa fè anyen non. Chaje. Ou konnen, ban m antre anndan non. Yo dwe leve deja, m te vle byen chita la. M konn sa, e sa w ap tann. Ey, kounya la kouz, pa gen mennaj? Non, m pa gen yo, m gen k ap pale ansanm avè m. Nou pa janm gen mennaj. Kote w wè di matant mwen ap pede pale anpil la, ou pa bezwen konnen mennaj ou genyen wi. Mennaj, non. Pa toujou m pale nou timoun. Nou pa vin bon yo kounya non pitit. Vakabon kounya yo depi yo fin ansent ou yo pa bezwen w ankò. E pa mwen y ap jwenn. Humm m ta swete sa. Wi e pa mwen y ap jwenn. Depi w di m. Wi. M ap priye Bondye pou sa. Ou konnen Bondye a li menm li gran pa gen anyen li pa ka fè. Wi e sa wi. Pale m de maryaj la non kisa w fè deja? Oh maryaj la anfòm ou konnen e pa mwen k ap regle bagay yo se Michel k ap regle prèske tout bagay. M gen pou m voye envitasyon bay matant mwen pou sa. M gen pou m voye envitasyon ba li paske, ou konnen, se pa mwen k ap travay sou sa yo. Dè ke yo rive nan men m, m ap pote ba li. Sa e matant mwen wi. Kòman w ye nan ba la menm? L ap fè ti cheve blan, ti granmoun. Wi. Tèt chaje. Granmoun sa a. Li pale pou anyen. Mon frè, se pa papa, se pa papa fanm nan wap renmen, se fanm nan ou renmen, wè sam diw la bro. M pa dwe al imilye papa, al bif papa a non, men menn chache yon jan menn pou jere ba yo tande bro menn. E pa gen pwoblèm non mesye. Ebyen ok bro. Bon kòm m pa konnen, nou tout te gentan di sa, nou di non, kilè wap desann nan baz? Ou konnen souvan lè nou vin nan baz yo di e pou di n vin pale. M pa ka pèsiste, m pa ka pèsiste de li sèlman mesye. On love mesye. gen pwoblèm, e pa Bondye ki ba yo pwoblèm, nèg yo ki bay tèt yo pwoblèm, yo pa konprann lanmou. Yo toujou ap di lanmou mechan, e lanmou se pi bon bagay.